L ap rele m. L ap rele m. Izo! Koze atis m wè w, w ap flache yo. Izo! Sa k gen la cheri? Non, m live, m live. On sèl bagay m bezwen konnen. On sèl bagay men. Patnè, patnè k te vin pran kòb la, ki te vin pran kòb la pou Fantom nan, kòman misye rele? Non, m konnen cheri, m konnen ou mèt jis fè sa pou mwen sèlman. E sèl sa m bezwen. Non men, men, èske w te bay, èske patnè a te vin pran kòb la nan men w vre oswa se manti? Kite l frè m, byen pa konn pèdi, kite l. Byen pa konn pèdi anben ok cheri. E sak tòg? Izo! Izo! Frè m. Sak gen la cheri? Sou live m pap ka pale non. Non, m live, m live. On sèl bagay m bezwen konnen. On sèl bagay men. Patnè, patnè k te vin pran kòb la, ki te vin pran kòb la pou Fantom nan, kòman misye rele? Non, m konnen cheri, m konnen ou mèt jis fè sa pou mwen sèlman. E sèl sa m bezwen. Tande, on sèl bagay m ap di w menn, byen pa konn pèdi menn, kite bagay sa. Non men, men, èske w te bay, èske patnè a te vin pran kòb la nan men w vre oswa se manti? Kite l frè m, byen pa konn pèdi, kite l. Byen pa konn pèdi anben ok cheri. Alright bro. Wè misye pale klè avèw, anyen pèsonèl a misye. Misye jis banm yon kou trèt, m raple misye a lòd. Paske misye pa ta ka pini m pou Izolan. Paske m pat konn dil misye a Izolan. M pat janm konnen nèg sa misye te gen rankin konsa pou Izolan. M pat konnen l. Ok? E m twouve misye se yon kou krab misye fè. Mwen menm, si m nan prizon demen, se Theriel Thelus ki vin lage m, m ap ba Theriel Thelus tout glwa k genyen sou entènèt. Paske lè nèg nan prizon, ou pèdi libète w, ou pèdi tout bagay ou menm. Ou tande sa m di w frè? Sa se yon prensip ke li. Ou wè menm lè se ènmi w, e souvan, Bondye voye menm ènmi w pou vin sove w. Se prensip. E gen anpil moun ki peri. Ok? Gen anpil moun ki peri. Se paske se nan tann Bondye. O se Bondye menm, se vizaj Bondye pou yo wè menm. Bondye voye menm ènmi w pou, Bondye voye menm ènmi w pou fucking whatever sa l te ye a pou ou defwa. Ou tande m se mwen k ap pale. Sa vle di se prensip bagay sa ye. Menm lè se pa ipokrizi. Izolan te bay kòb la. Epi misye te di, ah bon ki mele mouda m deyò, m deyò nèt, Izolan m jwenn kòb la, respè epi misye fini. Epi sa se prensip li ye. Ou tande sa m di w? Paske Izolan bay kòb la vre. Izolan bay kòb la vre. Sa se prensip li ye. Si Izolan pa t bay kòb la, e si Fantom se nèg ki te gen kran, jan l te bagay la, m bay non nèg ki pran kòb la e pou l te mande misye, si yo te pran kòb la nan men Izolan vre, se pou l te voye remèt men Izolan. Izo! Alo. Sa k gen la frè m? Wè, nèg lari. E konnen l konnen m live la. Son pawòl li ban m wi. Ay sak nèg lari a. Mwen m renmen nèg ki lari anpil. Wè, gen lè tele, li annik di alo, l tande m di men Izolan. Epi l di m gen lè telefòn nan. E sak nèg lari a. Izolan son nèg lari.